M pa ta panse sa. Èske, waw, m ap panse an premye. Alò. Kòman ye? Ou anfòm? Ah, yeah. M te espere li maten, wi maten. Trè byen. Kounya m ap vini. Dakò? Kounya m ap vini. Chèche. Wè gon fanm moman an la, pran so pou met nan nèg yo aba. Pa fè sa. Sa menm, e li di m pa t ap pran fanm menm ankò non. Ay, Sa m di la. Kèt men, sa e pa master men. Ye men. Oh master. Master G. Oh, sa k gen men? Sa k gen mesye? Bon nou poze nan baz sa, sa nou ap pase men, nou fè kòmsi ou pa wè nou men. Nou fè konsa brother. Wè, nou nan telefòn monchè. Ah monchè men, nou ap mache men, met tèt nou anlè men. Sa k gen la mesye? An nou poze men. Bon, nou leve bonè, nou poze nan baz la. Oh, poze nan baz la la men. Kòm yo di dimanch li ye frè. Sa k pase? Mesye, m te byen poze. Yon videyo m ap gade la papa. Hein? Videyo a tèlman enteresan. E sa k fè m pa wè. E sa k fè nan telefòn men, mwen tèt ou atè men. Ya, sa k pase, sa k pase? Konnen men, nèg poze solo nan baz la la men. Poze byen bonè mesye. Ya. Oh, gen like sou misye non men. Fon bagay. Maten an, m te leve bonè, m te al fon ti kou, m te pot sa nan men m pou m te ka konnen fredi a yon ti jan fòkè tou. Yo, wè men jan kote, wè kote m ap di sa la men. Bagay sa fè w byen wi men. E mwen l t ap fè m byen tou brother. Respè. L t ap fè m byen anpil papa. Chè, alèz la misye anpil wi brother. Sa w vle di la? Sa w vle di? Anpil wi. Jere m ni monchè. Ou gon jakèt sou ou, ou gon bagay atèt nan sou ou men. Ah monchè, m ka di boukan sa ou poutèt sa. Sa k pase? Jakèt sa ou bezwen men? Alèz monchè. Eh, m pa gen pwoblèm. Non, m ka ba ou l. M ka ba ou l, m ap ba ou l. M ap ba ou l pita. M ap rele w epi ou pral dèyè l lakay. An palan de sa menm, kòman pou y a chanèl la? Men ou konnen chanèl la la, bon, ou pa janm fon kòmantè. Chak tan m ap lage videyo, ou pa janm fon kòmantè. M toujou ap gade, monchè, m toujou kòmante. Ou genlè pa wè sa. Gade, gade. Non, men mwen m toujou gad feyton misye yo. Bagay nòmal nèt wi. Pataje epi. Bagay nòmal nèt, papa. Nou konn non se Master G Will Best li travay sa. Non, m toujou ap gade li. M toujou gade w e m ba w kòmantè, men nou genlè pa janm gade si m ba w kòmantè menm. Se men m pa sou sa, respè pou ou. Fò w revi sa chanèl la chak jou mèt la pou w ka wè ki bon zanmi w, bon fanmi w k ap gade w sou YouTube la menm. Pa gen danje, respè pou nou, respè pou nou. Aprè sa, di m non, mwen m p ap tèlman rete non, paske m pral sòti, m pa konn si n ap chita la, si n ap chita. Aprè sa, m ap pase. Non, nou menm nou poze nou la. Nou di dimanch li ye. Aprè sa, kote Top Anatis? Bon, monchè men, nou te kwaze misye maten an men. Wè misye ap byen bouje sou chanèl la anpil wi men. Ya, e sa m ap wè paske. Ay malè nèt papa, bon feyton nòmal. Non, mwen menm a misye nou toujou ap dyaloge bay sa yo. E, ok, ok. Misye ap fè yon travay serye. Deja, kolaborasyon an ki meyè mèt la. Ya, se sa. Si pa gen kolaborasyon, nou p ap ka avanse. Antoulèka, m pa konnen non, m ap fè yon deplase. Si nou wè, wè, si nou wè misye. Depi m te tou piti m t ap leve, papa m te toujou di m mache sou 13 mwen pou m pa pile 14 mwen. Papa m te toujou di m depi m pa manyen afè moun pou m pa bese tèt mwen devan pèsonn. E mwen m s on nèg ki tèlman tchak, menm si w te wotè syèl la, m p ap bese tèt pou ou. Lè m gon grangou k resi pran m, se tèt atè wi m rete. E medam, medam, mesye dam, an palan, bann vèmin, gade, gade, nou wè lè m abòne nou sou TikTok? M abòne nou sou TikTok, e pa nou ki mande m pou m abòne nou. M abòne nou sou TikTok, mwen fin abòne nou, epi nou kale dan nou la, nou pa gade videyo m yo, nou pa like yo, nou pa abòne. Gade tande bann vèmin. Wè m di nou sa m pap di nou, nou panse m pa konn joure pou moun vekse nou. Alon tenten. M like, m like yo, m pataje yo, m gade, m moute sou videyo yo, m gade yo tout. Paske lè m abòne, nou pa wè se mwen k abòne pou nou tounen l ni bak. E mwen k pou mande nou. Bann visye. Non, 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 non. An gad lajan nou ta vin pran lajan, vin pran. Vin pran. E lajan pou m peye nou pou nou abòne avè m. Lè m fin ba, lè m fin abòne nou, lè m fin abòne nou, nou kale dan nou la pa vin pa gade videyo m yo, pa abòne. Pa abòne, pa gade videyo m yo. Bann fout vèmin, espesyalman pou medam yo, mesye yo, m ap vin sou nou. Pase m konnen nou menm nou toujou sou zen. Ou konnen zen se fanm ki fè zen, nou toujou sou zen. Lasent jounen ou bak, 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 bak. Ki bak? Hein? Mwen menm m moute sou videyo nou m like yo. M like yo kareman, nou menm nou fè a a. Fè kaka tande. Fè kaka. Pwochèn fwa m wè si m pa fout antèn nan langyèt nou.